Yo, an palan de sa, wè pitit madan Kolo a pa m grandi. Wè kijan w rele manman l tou menm. Woy. Yon timoun konsa pa t ap janm ka grandi menm. An palan de sa menm, talè a m sot wè yon nèg ki pa gen pye, li met de bòt wi menn. Oh! Sa ka fèt vre wi. Pèp ayisyen nou pral kriye. Paske de bòt yo konn bat laponyèt. Mesye, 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 mesye! Mesye! Sa k konnen m sot rive m la? Talè a pandan m ap fè yon rèv, m wè se mwen menm ki nan yon avyon. Oh! Ti John, Ti John, lage kamera! Oh oh, m tande gon dam ki di mèsi chofè. Men blan, men blan fon priyè mwen. M chita nan avyon an m ap swiv li. Ou konnen dam nan desann avyon l al pran moto sou twotwa frè m. Oh! Ah!